vle di jiske la? Ou pa ka pale de devlopman avèk yon mantalite ki merite dekonstwi, yon mantalite anti-pwogrè, ki merite dekonstwi, ki merite re-edike, epi pou w di ou pral fè devlopman, pou devlopman sa pote pwogrè. Pou tout literati pale anpil, jan m ap fè l la la, e pou nou atenn tout pale anpil sa yo, literati sa yo pral pote pwogrè. Poukisa? Li senp. Paske avèk yon mantalite anti-pwogrè, ou p ap janm gen devlopman. Jamè, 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 o gran jamè, ou p ap janm gen devlopman. Pa bliye deja lekòl la, bò kote pa l, li kont devlopman timoun. Depi nou te di nou p ap antre nan kesyon lang, men nou oblije antre ladan l paske nou fè antwopoloji e lengwistik. Lè, pa egzanp, yon lekòl chwazi yon timoun pou l antre nan yon lekòl, pandan l retire tout sa timoun nan te konnen nan kilti l. Kòman l retire l? Paske li retire l apati de lang timoun nan te konn pale lakay li, li pa pale sou ban lekòl la, li vin pale yon lang etranje, yon lang enkoni, kote li p ap ka eksprime sa l konnen. Si manman l te konn fè te medsin, si manman l te konn fè te fèy, si manman l te konn fè chokola, si manman l te konn fè kafe, si manman l te konn fè tonmtonm, si manman l te konn fè sòs krab, pou l ta eksprime yo nan lang fransè a, nan ka pa nou Ayiti, paske gen de lang ofisyèl, fransè, kreyòl. Se pa anglè, se fransè, kreyòl, jan nou tout konnen l. Ebyen, depi 1804, menm lavèy endepandans, administrasyon Leta prèske fè lang fransè ofisyèl. Lekòl, lè l parèt ann Ayiti, avèk reprezantan ansyen blan fransè, blan antre gimè, ebyen, nou vin gen yon lekòl ki pa moutre timoun yo konnen peyi yo, konnen tèt yo, konnen pouvwa yo genyen atravè kilti yo, konnen pouvwa yo genyen atravè plant ki genyen, fèy yo, nou pa itilize yo, alò ke ale Lachin, w ap wè moun yo pi, w ap wè popilasyon an konnen fèy, e yo kwè nan fèy, yo kwè nan plant medisinal. Alò ke nou menm, yo fè nou vide tout sa nou te genyen lakay nou, timoun nan antre lekòl, li pa, li san nanm, piske l antre avèk yon konesans, sa yo rele an didaktik, konesans pwosediral, e ki fè yon konesans, timoun nan leve l pran san l pa bezwen moun ba li l, li transmèt jenerasyon an jenerasyon. Konesans pwosediral. E li rive avèk konesans sa nan baryè lekòl la. Depi nan baryè lekòl la, konesans sa bouche, bloke. Li pa ka sòti, timoun nan pa gen chans pou l eksteryorize l. Non sèlman li pa pale lang li, li pa pale lang kreyòl la ki se lang li, lang li leve ladan l, lang manman l, papa l pale, anviwònman l pale, itilize. Anplis tou, li vin nan yon lang non sèlman ki enkoni pou li, men lang sa yo pa itilize l pou l eksprime sa l te aprann andan kay li, sa l te aprann nan lari, sa l te aprann nan anviwònman. Pou yo ta itilize lang fransè a, ki se lang enkoni an, lang majorite Ayisyen pa pale a, swa yon ti zwit, minorite zwit ki pale l. Gen moun ki pi sansib pou lang fransè a, yo di w e 25 pousan Ayisyen k pale l. Gen moun ki pi reyalis, yo di w e 10 a 15 pousan moun ki pale lang fransè ann Ayiti. E jiskaprezan, nou konnen estatistik ann Ayiti, se yon bagay ki prèske pa egziste. Nou pa menm konn konbyen popilasyon moun k ap viv Pòtoprens ye nan moman n ap pale, paske nou pa gen done, nou pa jwenn done ki ajou, e estatistik, menm ke l te fèt chak 10 an, lè w moute sou entènèt, ou ta sipoze yo wè popilasyon Pòtoprens lan, kijan l fè eklate konsa, tout moun ap pale w de eklatman popilasyon Pòtoprens, komin Pòtoprens, oubyen nenpòt lòt kote, men yo pa janm parèt avèk chif, ou pa janm jwenn chif tou. E kantite moun nan chak komin li enpòtan, paske sa pèmèt devlopman jwenn plis teren pou l fèt. Swa si komin nan pa gen anpil moun, ou itilize resous komin nan genyen an, sa w genyen an ou itilize. Swa tou si l gen anpil moun, yo fè repatisyon moun yo yon fason pou kay, sitou jan y ap konstwi pou yo pa kole kole nan komin andeyò yo pa egzanp. Menm si Pòtoprens se bidonvil, men nan ka pa nou, lè n ap pale de devlopman, nou t ap toujou renmen, tankou vil Okay, tankou vil Okap, de O yo, an kreyòl, Okay, Okap, e nou ta di, li ta enteresan vrèman pou konstriksyon yo fèt yon fason an òd, pa an dezòd. La toujou n ap pale de devlopman. E yon lòt aspè ankò ki enpòtan, se volonte ayisyen pou devlopman. Èske ayisyen gen gou pou devlopman lè nou wè anpil ayisyen yo di w Ayiti pa peyi yo, l pa tè yo, yon sèl jou nou gen pou n viv, se yon jou a viv, se de jou a viv, se jete m ap jete m. Kounye a, kantite moun ki rete ki gen volonte pou devlopman, èske l sifi? N ap mande èske l sifi? Paske pou w fè devlopman, fò w gen anpil volonte. Fò w gen anpil moun tou ki gen anpil volonte. Men lè yon pèp tankou Ayisyen, yon peyi tankou Ayiti ap soufri konsa de mank resous, pa resous natirèl, resous natirèl nou plen sa, menm si moun fè pati de resous natirèl paske lanati. E resous imèn, nou pa ka di sa. Li pa pwopòsyonèl pa rapò a resous natirèl nou genyen, resous imèn. Wi, nou gen anpil Ayisyen, men pifò kad, pifò sèvo, pifò moun ki nan klas elit la, ki gen biznis, yo kite l, y al Sendomeng, yo kite l, y al nan peyi etranje, y al lòt kote. Pandan n ap pale de resous imèn, e de kad, de moun k ap kite peyi a, e n ap pote yon presizyon sou ekspresyon konesans pwosediral nou te mansyone talè a, ki gen lyen dirèk avèk resous imèn. E lè n ap gade, pa egzanp, yon timoun ki antre lekòl avèk yon pil konesans ki atravè transmisyon jenerasyon an jenerasyon, manman, papa l, e anviwònman l ba li. Epi lè l rantre lekòl, li pa itilize konesans sa yo. Li pa itilize e konesans sa yo l pran san l pa gen okenn gid li pran yo. E lè n di gid la, yon mèt, yon mètrès, yon matmwazèl, yon pwofesè ba li. Li leve, l jwenn yo, li grandi, li pran konesans sa yo. Se sa fè yo rele an didaktik, konesans pwosediral. E piske w ka mare sentiwon pantalon w, ou ka boukle l pou kont ou, e se wè w wè yo fè l, men sa se pa sou ban lekòl w al aprann li. Ou aprann mete kravat, mare yon kravat, sa ou wè nan obsèvasyon kòman l fèt, detanzantan ou fè l. Men, èske lekòl li menm, li pran responsablite l nan sans pou l devlope konesans sa yo kay timoun nan ki pou vin fè timoun sa ekilibre, ekilibre nan sans kote li gen konesans li t konnen deja, jis lekòl la vin rafine l pou li vin itilize konesans sa yo pou devlope kapasite l. E nou pa kwè, piske lang yo itilize ki pa lang li a, se yon lang enkoni, se lang franse. Yo pa, lekòl pa pèdi tan, an nou di sa dirèkteman, lekòl pa pèdi tan pou li pran konesans timoun nan te pran depi lakay li, depi nan anviwònman l, nan lari, antre zanmi, antre gwoup, pou li travay konesans sa yo, pou li mete timoun nan k ap aprann nan an sitiyasyon aprantisaj, an sitiyasyon aplikasyon, pratik. E donk, pwoblèm yo anpil, pwoblèm yo grav, e se te presizyon sa nou te vle pote jisteman pa rapò avèk kad k ap kite peyi a e Resous ki rete yo, lekòl yo, edikasyon an ap mal mennen nan nivo konesans, piske jisteman nou ka di timoun yo ap aprann yon lang ki pa favorab pou yo, favorab pou konesans e favorab pou reyisit yo nan lavi, nan lekòl lavi a. E wi, jan nou te di, anpil resous natirèl ann Ayiti, wi, nou gen anpil resous natirèl. Men e resous imèn? Paske devlopman e a moun li fèt. E premye resous devlopman yon peyi, e premye resous yon peyi, se moun. Daprè tout sa ekonomis yo di. Se pa lajan, se pa petwòl, se pa gaz, se pa sa l ye, kèlkeswa sa l te ye nou te ka pran, se pa agrikilti. Premye resous devlopman yon peyi, se moun. Se moun ki fè devlopman, se moun ki transfòme lanati, se moun ki transfòme sa k genyen nan yon peyi, nan yon sosyete kòm resous pou fè devlopman. Men, si nou rete nou mize yon ti kras sou volonte, konbyen moun ki gen volonte pou devlopman Ayiti? Ke w te sòti anba rive anwo. Lè m di anba rive anwo, sòti nan dènye kouch klas defavorize a, pou rive nan kouch ki, si n te ka itilize ekspresyon fransè sa, tèm fransè sa, ipè favorize, surfavorize. Konbyen moun? Paske n ap viv nan yon sosyete, pa rapò akoz nou te pase nan esklavaj, nou gen sekèl esklavaj la ki se yon doulè, epi nou gen sekèl mèt la k ap dirije esklav la ki se yon lòt. Sa vle di, depi w te pase nan esklavaj, nenpòt pèp la, li toujou bezwen dirije. Li toujou bezwen sou tèt yon lòt. Alòke nan peyi kote devlopman fèt, nan peyi kote ki ap goumen pou yo antre nan devlopman, ki sou wout devlopman, li diferan. Ann Ayiti, moun nan parèt avèk yon pwojè, se li ki te vini ak pwojè a, se li ki mèt. Li tou mete tèt li chèf repiblik la. Paske se li ki te vini ak yon pwojè. Nou pa gen anbisyon pou nou fè yon travay ansanm. Nou pa gen yon anbisyon pou nou tou, lè nou vini avèk yon pwojè, pou nou di pwojè a pa pou nou ankò, pwojè a pou la repiblik. Pwojè a pou peyi m. M pa t gen enterè mesken ladan l, mwen pa t gen enterè patikilye ladan l. Enterè m se te kolektif, enterè m se te pou peyi m, men pwojè a fè sa n vle avè l, sof ban m ti kredi a, mwen te vin avè l, ann travay ansanm. Epi w wè, tout bagay ap mache. Tout moun mete volonte yo ansanm, mete fòs yo ansanm, mete ide yo ansanm pou pwojè sa reyalize. Kou pwojè sa fin reyalize, kisa k pase? Ou pran yon lòt pwojè. E an menm tan tou ou pran pwojè sa ap mache. Ou gen dwa pran yon pwojè an paralèl. Menm kote a yon pwojè sa ap mache. E sa k fè ide pou devlope komin yo, pou fè fòmasyon pou lidè e chak komin, li enteresan. Jan n ap fè l nan Inivèsite Vityèl Fowòm Sen Lwi di Sid e plis, atravè IFOSEMP. Lè nou fè l konsa, nou mete zam, bon zam nan, zam konesans lan, zam entelijensya, zam ki transfòme lanati san l pa bezwen kraze brize, san l pa tiye. Nou mete konesans, nou mete zouti teknik nan men lidè yo, nou ba yo fòmasyon, nou ede yo, e nou apiye travay y ap fè. Se aplodisman nou ka fè, nou fè l, paske nou pa gen mwayen, se sa k fè nou fè yon inivèsite vityèl, kote nou reyini, nou mande moun nan dyaspora ki konnen pase nou, paske yo menm yo wè devlopman, nou menm n ap pale de devlopman, nou pa wè l. Wi, nou pa wè devlopman, jan n ta dwe wè l, sof nan televizyon oubyen kèk pami nou ki gen chans nou vwayaje, nou pile pye devlopman. Nou mache sou devlopman. E nou menm ann Ayiti, n ap mache sou soudevlopman. Nou pa ka pale de devlopman pi byen pase yon moun k ap viv devlopman. Sa vle di yo menm sa yo wè apati de eksperyans yo, sa je yo ba yo, ki bèl. Lè n Woy, si egzòd vin rasanbleman, woy, brase wòz va.